Hello tout moun, kòman nou ye? So, m espere ke nou va byen nan gwoup la. So, ok, so, mwen remake gen kèk moun nan gwoup la. Pafwa yo konn abitye fè anrejistreman. Yo wè vwa a manke anplifye. So, ok, gen plizyè fason ou kapab anplifye vwa. Premyèman, m te di ou ka ale nan auto epi ou klike sou vwa. Vwala. Ok, la a vwa a vin pi fò. E konsa tou, so, avan ou fè sa, so, avan ou moute ou al mete auto a, m konseye w pou travay vwa a anvan. So, ann ale, gade, premyèman, w ap mete de-esser, wè, apre sa w ap mete compressor, ok? Men kote ou ka moute vwa a. W ap prale nan, wè, threshold, threshold. W ap wè kote k make threshold. Men li la, ou ka moute l, wè, vwa a parèt anplifye. Epi ou mete yon EQ. Ok? Mwen, m konn abitye mete 4 EQ. Sa vle di pou vwa a kapab nòmal, pou l kapab stab. So, ok, m espere ke nou ka konprann mwen. Ok? So, m ap retounen efè yo. Sa se de-esser. Wè? Nou wè kòman m travay sou de-esser. Epi compressor. Ou kapab anplifye vwa a alèd de threshold epi makeup. Wè, makeup. Men pa moute l twòp pou l pa agrave vwa a. Ou konprann? Pa moute l twòp. Men prefere w travay li la nan threshold. Ok? Epi w ale nan attack pou wè kote vwa a pi stab la lè w ap travay vwa a. Epi ou mete EQ. Ok? So, ou ka mete plizyè EQ, ou ka mete plizyè EQ sou vwa a. Si toutfwa ou wè li poko agreyab a lorèy, ok? So, m espere ke nou konprann. Epi rete branche avè m. So, si toutfwa nou gon bagay nou pa konprann, ekri m, epi mwen m ap di nou sa pou nou fè nan gwoup la.